Papa, ou konnen fini lekòl, e atis m ap aprann wi. Atis ou vle aprann? Atis kisa? Atis pou jwe teyat bay komedyen. Pou jwe bay komedyen. Pou pi, èske bagay sa yo gen lajan? Mwen ede frè devan papa paske m fini lekòl ti jèn m pa ka jwenn anyen. M reziyen m. Sa w di a, m pa ta, m pa ta fin dakò sa paske m pa konnen èske gen lajan. Mwen m fin ridikil, m mete w nan nivo sa w ye a la. Ou wè sa m vle di la? Si w ap fè yon bagay ki pa gen lajan, ou p ap ka ede. Si m tonbe la, m gon yon lafyèv malediksyon, ou pa ka fè anyen pou mwen. Èske w wè sa m vle di? Men de tout fason, bagay sa yo pa ta ka fèt pou kont ou. Èske w gen lòt moun avè w ki pou fè yo? Gen kèk ti zanmi wi. Ou gen ti zanmi? Mwen, depi lontan m toujou pale w. Mwen tou pa fè nenpòt zanmi. Ay moun sa yo, ou wè sa m di la, gon seri de endividi ou pa sipoze nan sèk. Ou wè sa m vle di? Se lou ye. E pa lekòl ou te aprann li tou? Mwen li m renmen fè a. Sa vle di ou santi ou gen don nan ou. Di la papa. E afè sosyal ki pou ban m ankadreman an. O pè a! Kòman kò a ye la? Kòman nou ye la? Nou anfòm wi. Ebyen kote nou vin la e pè a? Kote nou? Wi. Bon ou vin avèk gwosè bagay sa nan lestomak ou. A ou pa konnen sa ki alamòd kounya pè a? Alamòd? Wi. Mwen menm nan tan pa m nan lè m t ap leve pa t gen jan de bagay sa yo. Sa nan tan pa w la pè a. Sa yo se nan kou ti chen yo mete. Sa nan tan pa w la pè a. Ebyen kòm ou vini kote. Sa fò m ta leve la, m menm santi senti mwen pa fin pran. A nou te deja konn sa pè a, nou konnen depi lontan ou nan zòn nan, ou pa janm gen chèz lakay ou. Nou konnen depi lontan ou nan zòn nan, ou pa janm gen chèz lakay ou, sa pa enkyete w. Se lavi a k di wi, fè m pa gen chèz. Dja janm chay. Dat sa. Dat sa ou pa janm achte yon chèz met lakay ou. Wi men misye pe di yon lòt koze la. M tande pale de afè Didier a, bagay. Dja janm chay. Didier chawony.